Bon, rezime match la, se ke nou kapab di se yon trè, trè bèl prestasyon. Nou wè ke Grenadye yo vrèman, yo te fokis. Yo menm te kapab di domine match la, o nivo de pas, de jan nèg yo ye sou tèren an, de taktik yo, agresyon yo, eksetera. So, nèg yo vrèman, m te kapab di yo domine match la. Men malerezman, nou pa make bi. Donk, se sa ki enpòtan. Depi ke nou pa, depi nou pa make bi, ba yo, ba yo pa nòmal. Paske tout ekip ki la, objektif la se genyen 3 pwen. Men depi nou pa fè 3 pwen sa la, donk, n ap swiv pou nou wè si nou gon lòt chans toujou, nou pa konnen, bon, nou kapab di l trè minim, men n ap swiv toujou, paske Brezil, match Brezil la pral vrèman difisil, Mawòk pral vrèman difisil, donk, pèsonèlman mwen, m te konte sou Ekòs pou nou te fè, pou nou te gen omwen yon chans pou nou te avanse. Men, bagay yo difisil la, donk, bagay yo trè, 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 trè difisil. Donk, n ap swiv pou nou wè sa k ap pase. Men, nou kapab di se yon trè bèl prestasyon, nèg yo te, nèg yo, m fyè de nèg yo, e nou fè tout sa n sipoze fè. Nou domine ekip la, nou fè tout bagay nèt, sèlman, nou pa rive avèk objektif la.